Ki nan syèl ki pral vin fè m bagay. Yon grenn bagay ke l ka fè. Li ka rale revòlvè l, li tire m. Kòm se yon nèg konsa l ye, nan pòch li la gen poud, nan pòch li la gen mouchwa, li gen revòlvè, li gen tout bagay. Si l vle touye, l ka touye. Men mwen menm. Èske w panse pastè ap rive nan nivo sa? Pastè! Men la, mande l si l pastè. Mande l si se pastè. Men, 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 esplike yo. Esplike yo si se pastè. Pa moun non. San nimewo gen moun pase w. San nimewo gen moun pase w. Ou pa moun ankò. Lè nou politisyen nou dezimanize. Devan lakay ou m vin pote pou ou. Devan lakay ou. Bon pou m pa kolonn ou pa mete l deyò. Ou pa gen wont ou menm. Ou pa moun ankò. Ou pa moun. Pastè Moïse refize pale. Men kòman sa ye? E pèp la li menm yo kanpe dèyè pastè Moïse. Non, misye pa moun, misye pa moun menm. Menm, menm, menm. Gade, nèg sa yo, yo pa respekte. Nou soupsone. Jacques Sauveur fè 6 an senatè. Madanm li fè 6 an delege depatmantal. 6 an senatè. 6 an delege depatmantal. Yo pa regle yon mèd pou zòn nan. Jodi a, an dirèk pou wè ke n vin pran kou, epi ke Jacques Sauveur vin ensilte n. Gade, la Repiblik pa bezwen nou ankò. Se nou vann peyi a. Nou vann peyi a. Fason nou wè odè asasina a, m pran odè asasina a. Menm jan Jean Jacques Dessalines. M pran odè asasina a, menm jan odè. Men pa vo lapèn pou Meni, meni, m pran odè asasina a. Yon sèl bagay, menm nan lari a. Menm nan lari a. Alezi, pastè. Alezi. Don Boy, alezi, Don Boy. Kouri sou sa pou yo va jan tiye. Poukisa w di Don Boy? Don Boy, paske Don se moun ki gen dwa fè tout sa l vle nan lavi. Paske l prezidan kanal, li ka tiye, l ka rache. Bon, mwen m pa fouti di w sa l ka fè ankò. Gade byen pou w wè si se sèl avè m li gen pwoblèm. Li gen pwoblèm ak Wideline, li gen pwoblèm ak Ali, li gen pwoblèm ak tout moun. Èske se mwen pwoblèm nou pa konnen. Donk se tanperaman. E mwen menm jiskaprezan m pa gen anyen m ka fè pou li ke padone l. Paske ofon sa l ap fè la m pa konprann sa l ye. Se yon nèg k ap fè byen nonmen epi ki kouvri l avèk yon panye mal. Poukisa pou l ap fè byen pou l kouvri l avèk yon panye mal? M pa konnen. M pa konnen. Mwen menm se devan lakay mwen m ap pase, m wè misye ap fè yon travay. M ba l m bat bravo pou li. Ou kontan travay la? M byen kontan paske se kamyon ki pase la ki fouye l. Donk si li menm li jije l nesesè epi si l gen kòb nan men l pou l fè, poukisa pou l pa fè l? An li gen kòb pou l fè sa? Men tande ke sa misye ap di la? Ou pa jounalis ou menm? Kote yon nonm konn ap vin avèk kòb nan pòch li vin fè kisa? Se misye k ap fè pon, se misye k prezidan kanal la wi. Tout gwo kòb ou wè yo te konn pote pou pote nan kanal la, e pa misye te konn pote. Se misye k gen kòb pou fè sa k ap fèt la. Mwen menm m pa konn poukisa pou l pa ta fè l. Bravo pou li, men se sa l ap fè la, sa l ap vin di m la. Bon se kamyon l ki pase, tout moun konnen lè kamyon pase nan dlo l fè tou. Sa vle di misye tou konnen a vini li bouje tou, bravo. Senatè, pran pou pèp la non. Ki wòl yon senatè? Yon senatè, se lejifere e kontwole les actions de l'exécutif. Lejifere se yon tèm ase laj men ase konplèks. Donk fòk gen yon ti lizay pou al chèche konprann li. E kontwole les actions de l'exécutif. Pa gen kenn senatè ki la pou fè wout. Ou konprann? E nèg yo konnen wi, nèg ap kouri sou yon nèg, ou pral wè sa k pral rive. Paske m gen moun ki konnen m atravè aksyon m wi. E pa sa w di non. Donk si nèg ap kontinye kouri sou mwen, yo menm, yo ka menm gentan asasinen m, men apre sa yo gen konsekans. Nan tout aksyon ke w ap poze gen konsekans. Misye di l ap fè yon sitting pou l vin devan pòt mwen pou fè kraze izin nan. Donk sitting nan se li l kòmanse la. Li vini pou l eksplike ke l ap fè wout, m di non l p ap fè wout, li kanpe wout epi pou l vin avèk vagabon kanmarad li vin kraze yon izin ke m dwe tout lajan m, tout vi m. Men se sa misye ap fè la. Donk se yon vagabon, se yon pastè. Li konnen m pa konnen, men lè w di yon bagay atè a la mwen m ap konnen l. Men laprès nou konnen l. M oblije depòte pitit mwen, m oblije depòte madanm mwen paske misye menase m nan tout sans. Paske m di ke gen twòp kòb ki bay nan kanal la, kanal la pa satisfè. Wi, m oblije. Wi, men tande, m oblije depòte yo. Kite m eksplike w. Biden nan, Biden nan se yon bann moun k al nan Biden nan wi. Kite m eksplike w sa k pase. Tande, Gade koman senatè mezanmi adje. Gade Reprezantan pastè a, yo pa ka asime sa yo di. Pitit ou pati nan Biden vre selon sa m Non. Non. M pa gen. okenn fyète pou m di sa, men tout pitit mwen ameriken. Se misye ki konnen ke se Ou pa gen pitit ki ayisyen? Donk, pa tout pitit mwen fèt lòt bò. M gon sèl ki ayisyèn, men l avè m la. Bon, men mwen menm, m pa gen okenn kote m prale. Se misye ki konnen paske pastè a avè yo gon plan pou yo kraze tout fèm nan. Yo bezwen vin fè setting pou yo kraze fèm nan, pou yo kraze tout bagay. Donk, lè pandan yo vin fè sa la, yo pral fè pèp la vini. Epi yo vin avèk de twa grenn moun pa yo, yo mete dife, epi yo di w pèp la mete dife paske t ap fè wout, paske. Donk, mwen m denonse l. Misye pa moun. Se pa m pa kwè l posib, ou pa wè ak kiyès li vini. Dezòm ki konnen, men y ap jwenn pa yo. Dezòm ki ont fè Vòlè yo te nan politik ki vòlè moto a. Vòlè yo, di m manti. Moto a te nan men moto a te nan men wi. Peyi a 2011, abiye Michel Martelly, 24 nan do, dekore moto an, popilasyon konnen sa. Le vandredi sen, m fin lave moto a, m mete l nan lakou a, lanba anba moto a. E gon jounalis yo rele Ton Meme Calix ki konn fè emisyon nan radyo a. Li di, Neton, Jackito ki rantre moto a anndan depo a. M di Jak, kisa w fè m la? E bon bon moto a. Li di wi, prezidan vin chache moto a. M di ou se yon kriminèl ou ye. Paske, fè plizyè fwa m remake lanati vin ba Maribawo do, pandan misye vin tonbe nan Maribawo, misye mete Maribawo ozepav o nivo de nouriti. Misye vin devni yon devyasyon pou mas Maribawo a. Eksplike plis sa w vle di a. Paske, kò a Jackito mete fondasyon Jackito pou lezanfan demini. Li pa konn timoun l ap dousi. Li mete mach Jackito. Sal pye bwa k ap vann fèy anndan kote ki mache a. Li di w li gen fèm. Ou pa janm wè anyen ki distribiye o nivo de popilasyon menm pou di, o wi popilasyon konnen gon bagay. Men fèm nan se pa biznis li? Wi biznis li wi. Men li pa fonksyone. Se mete mete konsa li jwenn rapò o nivo de gwo dyaspora k ap panse pou bagay sa yo. Lè di gen yo vre men yo pa mache vre pou popilasyon vre. Misye fè bagay pèsonèl. Misye se bann nèg.